Bann rat mòde soufle, nou konnen m pa t konnen mesye a gen madanm. M ap manje avè nou. M ap bwè avè nou. Nou te konnen li te gen madanm. Nou konnen byen madanm li t ap travay nan travay la menm jan avè m. Sèl mwen pa t konnen. N ap griyen dan nou avè m tout jounen. M konn toujou di nou m pa bezwen mari moun. M pa gen fanmi isi, m bezwen yon moun. Si m gen yon tèt fè mal ki ka kouri avè m. Kit nan nwit, kit lajounen. Si m t ap bezwen yon mari moun, m panse e pa konsa m t ap ye. Lè m potko jwenn kat travay la, anvan yon mwa m te gen an m kòmanse ap travay anba tab lan, m rele June Felix. Mwen di m vle kòmanse yon ti biznis. Nan menm moman an, m tou jwenn kat travay mwen, m annik enskri yo pran m nan Clemens. On konpayi kote yo bagay kochon timoun. Bann ipokrit. M konnen gon pakèt ayisyen la ki rekonèt mwen t ap travay nan Clemens. Ki te konnen mesye a ki te gen madanm, mwen menm m ap mache, m ap ouvè kò m avè l, m tout kote avè l, k ap griyen dan sou mwen. Kounya k ap vin fè moun konprann. Fanm verite, fanm sal. Ou di se mwen k ap konyen a mesye an. M fè videyo m, m voye l nan telefòn madanm ni. Pou m fè madanm ni fè kòlè. Pou m ka fè l wè m ap konyen a mari l. Si Bondye nan syèl la wè, on jou m te konnen mesye a te gen madanm m te aksepte avè l. Se pou tout sa m fè nan lavi m kont mwen. Men si Bondye wè m pa t konnen l te gen madanm. On kokenji. Ou di m te byen a madanm ni. Men madanm ni pa ka ouvri bouch li pou l di li te rekonèt mwen, m te rekonèt li. Letènèl pa banm jistis mwen avè nou. Nou nan lari chak jou. M pa ba nou madichon. Mwen menm m te konnen mesye a te gen madanm, m filme tèt mwen pou m fè bagay avè l, pou m voye ba li, pou m fè l fè kòlè. Pa gen pwoblèm, m ap pran l tout ak kouraj. So, m konnen nou tout ki la. Nou pap pran nèg, nou pap janm pran nèg. Jan m konnen gason ayisyen ye, depi yo bezwen konyen w, yo ap leve syèl la ak tè a mete devan w, yo pap janm di w yo gen madanm. Sèl si w ta konnen, yo pap janm di w yo gen madanm. M espere Bondye fè se pa sèl mwen menm pou yon nèg vin di li pa gen madanm, pou m avè l, se aprè pou m konnen l gen madanm. M espere nou pa janm pran nan mari moun. E gen nan nou kap byen konnen nèg la gen madanm nap chita la nap konyen ansanm avèl gratis ti cheri menm pou 50 dola menm pou 20 dola bann langyèt manman nou. Nou fèm konprann se mwen menm ki pi gwo bouzen omond wi m dakò. Bon si nou konnen kote yo bay sètifika pou li nou mèt voyem pou m al pranl. Paske nou wè mwen bouzen sil ta yon krim m aksepte pou m kondane. De 16 ans à nos jours, 24 me si Bondye vle, pral fè m 29 ans sou bwa tèt mwen. De 16 ans à 29 ans sa m pral genyen an si Bondye fè m wè l, se mwen menm ak lavi m, se mwen menm avèk sajès mwen, Bondye toujou gide bon moun sou wout mwen. Avèk po koko ki nan bouda m nan jan nou fè m konprann mwen se yon bouzen an, ki fè m fè tout efò m gen pou m fè nan lavi m. Yes si bouzen se yon krim, m prè pou m kondane. Nou mèt kondane m. Lè m te fèt la, m fèt avè l. Lè m ap mouri, m ap mouri avè l. Veye sa m di nou an. Kòm si koko nan bouda m nan se nan men nou m prete l. Bon mwen menm m pa ta menm ta gon pwoblèm menm. Si nou ta di konsa ke m konn konyen ansanm avèk on nèg, kòm m wè gon moun ki te di l anba on kòmantè videyo m talè an. Lè m al sou paj li, m wè bon ti zorat sa, on nèg pa t ap menm peye l pou l konyen l. Paske fò w bèl fanm, fò nèg la wè kote l pral depanse lajan l lan, fò w byen kanpe. Fò nèg la wè on bagay lakay ou kanmenm pou l depanse w lajan nan mouda w pou l konyen w. Wi gen nèg depi l bezwen konyen w gade la, li ta pito fè 2 mwa travay si l konnen w renmen lajan pou l envesti lajan nan mouda w pou l konyen w. But nèg la wè pou moun l ap depanse an. Lè m al sou paj li m wè ti zèlvèt sa pa gon nèg ki pral depanse ni 10 dola nan li. Li di konsa nan kòmantè oh bouzen an l ap konyen pou lajan. Bon si e ta koko nan bouda m nan pou m ta konyen avèk on nèg nan sitiyasyon pou m pa ta konyen ebyen lè m mouri m ap kite koko m pou fanmi. Pou kiyès m ap kite koko m? Sa vle di pou m ta nan sitiyasyon si koko nan bouda m nan e li ta pou retire m nan sitiyasyon an. Nou panse m pa t ap konyen an pou m retire tèt mwen nan sitiyasyon an? Wi m tap konyen an wi. Koko nan boudam nan m te fèt avèl epi tou map mouri avèl. Sa vle di wè kòmantè sa w te fè a li pa deranjem Paske m pa konyen ansanm avèk moun pou lajan, but si m ta nan pozisyon pou m konyen avèk yon moun pou lajan, m t ap fè l, m refè l ankò. Si bouzen se yon krim, kondane m. M di nou sa ankò, si nou konn kote yo bay diplòm nan, di m pou m al pran l. Paske mwen si m s on bouzen, m fyè ke m s on bouzen. M poko janm sot konyen ansanm avèk on nèg, apre sa pou m pral dòmi grangou. Anpil nan nou n ap konyen pou rès manje, n ap konyen pou wilib moto, n ap konyen, ouch, n ap konyen, n ap konyen, n ap konyen santi dechay. Nou pa menm ka lave koko nou pou n achte yon bokit dlo pou n lave koko nou lè nou fin konyen. Boul langyèt manman nou. Moun ki pa fè, voye premye kout wòch la. E m ap fè nou konnen, si m te yon bouzen, m te yon bouzen nesesite. E jiskaprezan, si m ta yon bouzen, m ap yon bouzen nesesite. Men yon nèg ki genyen m, l ap gen yon bon fanm, paske mwen menm m pa janm bezwen gen 10 nèg menm jan avèk nou. W al kanpe sou yon twotwa ou s on bouzen. Ou gen 3 nèg an menm tan ou s on bouzen, ou gen 2 nèg an menm tan ou s on bouzen, gyèt manman nou. Mwen menm m toujou di m s on bouzen nan sèl sans. Si m kite avèk yon nèg maten an la, anvan midi depi m jwenn yon nèg m renmen m ap renmen avè l. Si sa fè pati bouzen an, wi m s on gwo bouzen. M ap kite avèk yon nèg a 10 è nan maten. A midi m jwenn yon nèg mwen wè m ka fè wout la avè l, lavi kontinye. Gyèt manman nou ankò. 3 fwa pa jou. So si m te konnen nèg la te gen madanm, on bagay konsa rive. Bagay lan li fè m mal. Li fè m mal, li fè m mal. On ne peut plus. M ale. M al nan kot pou li. M al nan kot pou li. Lè m rive nan kot pou li, m ap fè nou wè papye sa ankò. Sa se menm papye randevou kot. Kòm m wè nou toujou di, oh, lè l ap pale djòl li sesi, djòl li sela, l pa konn pale. M pa gen pwoblèm m pa konn pale. Men nou, jan nou panse m s on fanm sòt la cheri, m ap vann nou, m ap achte nou. Lè sa m di nou an, m konnen m nan yon gran peyi moun pa te ka fè m mechanste. M al nan kot pou li, m te gen randevou kot. Yo ban m sikològ paske m di gen de lè m rete m anvi tiye tèt mwen. E pou sa m kite travay mwen, m fè travay mwen ban m lèt m al lopital. M di gen de lè m rete m anvi tiye tèt mwen, m bagay. Yo ban m sikològ. Lè m wè yo pral mete moun yo nan prizon. Men ni, la ankò si nou vle nou ka fè screen nan. Sa se te premye papye a. La se te premye papye a. La se te dezyèm papye a. Kot ankò. De fwa m ale downtown. Yo gentan mete kès la 50 000 dola. Yo di m apre, lè avoka sou dosye an, dam ki t ap bagay pou mwen an di m konsa, mete yon avoka fanm. M di ok. Li di lè w ap mete avoka sou dosye a, mete yon avoka fanm. Ou te mèt vle yo te mete kes lan jiska 200 000, 500 000 dola w ap bagay. Men m kwè pou pi piti yo ap close li a 200 000 dola. M di ok. M fon jan. Anvan m kite misye, m fon jan. M mete m alèz ansanm avè l. Pou m kapab rantre nan machin li pou m jwenn enfòmasyon madanm ni. Vrèman vre, m bagay ansanm avè l, m bagay ansanm avè l, m jwenn enfòmasyon madanm ni. M annik wè yon lèt ki konn vini nan adrès yo sou non madanm ni. Epi, mwen ale ansanm avè l. Lèt sa fè yo jwenn tout enfòmasyon madanm nan. Apre sa, yo vin di m konsa, madanm nan ap pran prizon, mesye ap pran prizon, paske si yo pa ka peye yo kòb lan, se yo tou de ki pou pran prizon. Si misye te konnen l te gen madanm, menm si ou ta aksepte alò pou l ta fè videyo an, li pa ta dwe fè l. Paske l konnen l gen madanm, li konnen madanm ni ap gen dwa pou al nan telefòn li. M s on moun ki gen konsyans, m toujou di nou sa. Mwen konnen m pa t avèk misye pou oken enterè. Li te pwouve m li te renmen m. Dayè bann djòl santi nan Clemens yo, ki te konnen m te ansanm avè l, nou t konn wè m ap ouvè kò m avè l nan tout kafetelya, nan tout lari, nan tout kote. M pral fè makèt. L ap mennen m lave, l ap tout sesi, l ap tout sela. Depi li lib, li avè m. Nan tout lè, li avè m. Sa vle di pou m te gen ase odas pou m konnen yon moun gen madanm, tout kote m, tout kote m, tout kote m ap afiche m avè l, m nan tout lari avè l. Nou p ap di sa. Pou nou ka detwi m, nou p ap di l. M pa gen pwoblèm. Paske nou pa Bondye. M konnen Bondye ap jije m. But nou menm n ap jije m avèk bouch nou ki p ap retire anyen sou mwen. M di, pou jan l te konn kanpe ansanm avè m, paske li pa t gen kòb, men pou jan l te konn ap trete m, pou jan l te konn kanpe avè m nan tout sa m ap fè, m pa wè kounye a la, mwen menm, pou l al pran prizon sou konsyans mwen. E m vin di ankò, si fi an fè tout tan sa avèk nèg li, emosyon ka fè l fè tout bagay. Paske pa gon moun ki t ap rete pou ap pase mizè avèk on nèg, fi a di l gen setan avèk nèg li, kounye a pou l te annik vin rete pou l te pran nèg li pou l lage l ban mwen konsa. M di si se ta mwen menm ki ta nan plas la tou, kijan m t ap aji? Tout gason kounye a yo p ap janm di fanm yo gen madanm. So, sa fi a fè a li pa byen fè l, men m panse se emosyon ki fè l fè l. Mwen antò, vrèman mwen te avèk mari l. M ale m kanpe kes la. Lè y ap ban mwen randevou, m pa ale. Chak yo ban m randevou, m pa ale. Lè sikològ mwen rele m, m di m santi m kòmanse bon, m santi m kòmanse oke, bagay, paske m te di m vle fè tèt mwen mal. M di m santi m kòmanse oke, m santi m kòmanse sesi, m santi m kòmanse sela. Apre sa, lè yo vin ap pede rele m toujou, rele m toujou, di menm si w oke, fò w vini, fò pou nou pale avè w, pou nou bagay, pou nou, m vin pa janm pran apèl yo ankò. Pou sa ka kanpe. Paske m di, m ap mande tèt mwen padon, m ap bay tèt mwen yon lòt direksyon, m pa pral fè anyen. M pa bezwen fi a ni pran prizon, m pa bezwen misye ni nan bagay prizon, anyen. M ap rete nan mwen menm, lè Bondye vle fè yon lòt wout avè m, l a fè l avè m. So kounya, mwen wè, Onko, ou ase odasye. Ou menm avèk Mendel, nou di m te konn fi a, fi a te zanmi m. Fi a te konn ban m ray. Wi, mesye a te konn ban m ray. Paske se li ki konn mennen m travay, se li ki konn sot travay avè m, m te konn peye ray mwen, li retire m ladan, li di l p ap kite m nan moute machin moun, paske nou nan menm travay, li retire m nan ray lan. Li mennen m travay, li sot travay avè m. Depi yon moun, mwen menm pou lè m al nan twalèt, jan m wè dèyè m sere ap fè san. Nou gen le kouraj nou pran yon gwo bout zozo, n ap foure anndan ti tounda kaka sa m wè Bondye ba nou an. Kisa nou ta pou nou pa ta fè ankò? Sa vle di, manti sa yo n ap fè sou mwen an la, Manti sa yo n ap fè sou mwen la, yo ta twò piti pou nou fè. Nou gen kouraj n ap pran yon bout zozo pou nou foure nan ti tou mouda sa m wè nou genyen an. Sa vle di sa li twò piti pou nou ta di de mwen. Sa pa twò piti pou nou ta di de mwen. Nou ka te di e fi a ki te rantre m isi menm epi li mete m anndan kay la m pran nèg la. Nou te ka di plis. Nou te ka di plis. Sèl sa m konnen, moun ki konnen m, yo ap konnen gen bagay m p ap fè. But moun tou ki panse wi mwen fè l, wi m te konnen nèg la te gen madanm, wi m te konnen si, wi m te konnen sa, se mwen te kouren avè l, se mwen ki te filme tèt mwen, se mwen ki te fè. It's ok. M ap pran tout. Ya, m ap pran tout. M sèlman espere nou menm pou nou pa janm kwaze ansanm avèk yon nèg. Kòm misye te di m li te ban m manti an pou l fè m yon mal pou l te ka fè m yon byen. Paske l pa t alèz nan relasyon l. Se te rezon depi sou 5 mwa l t ap mande m pou n al nan kay, m pa janm vle al nan kay. Si n te gentan nan kay, m t ap wè li te nan kay l ansanm avèk moun nan vre men l pa t gen yon bon relasyon avè l. Se mwen ki te toujou ap di non, m vle konnen w plis, m poko pral nan kay avè w, ki fè sou 9 mwa m vin ka konnen li gen madanm. Bon depi sou 5 mwa l t ap mande m pou n al nan kay. Li te di m li te oblije ban m manti an, yon fason pou m te avè l koz m toujou konn ap di m pa bezwen mari moun. Kòm nou menm nou pa konn konyen avèk mari moun. Menm si m te konnen l te gen madanm, se mwen ki te dakò avè l, m t ap gen kouraj pou m te di wi. M t ap di pou dat n ap konyen avèk mari moun, li te yon peche si m te avèk yon mari yon moun, but m pa t konnen l te gen madanm. M pa t konnen, li pa t di m li te gen madanm. Konn gen kèk moun nan antouraj li ki konn di li gen madanm. M pa t janm kwè, paske jan m te ye avè l, jan l t ap trete m nan tou, m fou m damou. M pa bay sa moun ap di regle anyen pou mwen paske li pa t janm, li pa t janm ban m yon espas pou m santi l gen madanm. Li mennen m travay, li sot travay avè m, tout kote m prale l avè m, jou nou lib avè m li pase jounen, tout sa m ap fè m fè l avè l, tout sa n ap fè nou fè l ansanm. E sa fè gon pakèt nan nou Kòm mwen m pa t konnen l te gen madanm pou m te avè l. But gon pakèt nan nou, gen fanm k ap konnen nou a nèg la ap pase men l ap pran men paske gon pakèt epav nou ye. Nou gen mari, nou lage l aladriv. Mwen m ap mande pou jan m te wè mesye sa a ye avè m kilè l bay madanm ni yon ti kras tan. E lè bagay la te pase an tou, fi an te di m sa lè l te rele m apre bagay lan, paske m pa t ka kwè. Li di konsa ke, m di madanm, ou konnen m pa ta kite nèg lan non. M di, ou pa ka gen yon nèg pou w pran l pou w lage l aladriv konsa. Li di m konsa, li menm li pa veye bounda gason, gen de lè misye di se Uber l al fè. Pou m ta gen yon nèg, li sot travay, li soti. Lè l soti l antre nan lè l gen dòmi. Jou l lib li pa janm fè yon ti tan nan kay la. Oh m pa veye bouda gason. Enben ke gason sa te ret lakay li. Mwen men pou sa m pa janm bezwen gason ki gen pil pil zanmi pou l pa plede di m li pral nan bay zanmi l paske mwen menm nan nèg mwen se li ki pou zanmi m se li menm ki pou tout bagay depi l sot travay li manje li benyen li sipoze anndan fouk mwen. Ou bezwen gen bay zanmi rete deyò toujou al fè relasyon n ansanm avèk zanmi w yo. M pa tap ka gon nèg pou m ta lage l aladriv konsa pou l te gon fanm pou l te jwenn tout tan sa yo pou l ap regle tout sa l ap regle yo la. So, pou m kontinye pou nou, m panse nou wè, mwen montre nou. Pou moun ki fenk vini yo, ban m mete l ankò pou nou fè screen nan, pou nou ka wè kote li di. Nou ka fè, men sa m bezwen pou nou pran, paske se la enfòmasyon an ye pou nou ka wè pou kisa. Ak kriminèl. Se pou videyo an ki te pran lari an, m te al nan kot. M te chwazi kanpe l paske m te chwazi padone tèt mwen. M pa t bezwen mete yo nan anyen, m pa t bezwen yo pran prizon, m pa t bezwen kòb nan men yo, m pa t bezwen anyen. M di m ap move on. M pa premye moun sa rive, but m pa t konnen l t ap rive sou entènèt. M pa pran apèl kounya. Ki moun k ap rele m? M pa pran apèl.